tout moun, nou konnen deja non pa mwen se Vasti. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi a, se yon videyo kote mwen menm ansanm avèk mari mwen pral poze kesyon, nou youn ap pral poze lòt kesyon, epi n ap reponn, epi n ap pote lòt ti konsèy pou nou tou, nou menm ki nan yon relasyon menm oubyen nou menm ki marye ki ap viv nan kay ansanm avèk mari w, madanm ou, nou pral poze lòt, nou pral pote ti konsèy pou nou, epi nou pral poze lòt kesyon, epi n ap tande. Swiv ansanm avèk nou. E mwen ankouraje nou si nou poko abòne ansanm avèk chanèl lan, fè sa kounya, epi lè nou fin gade videyo a, tou ba l yon like kounya pandan n ap gade l la poutèt pou nou pa bliye fè sa. Si nou poko abòne tou fè sa, e mwen swete ke nou enjoy videyo a guys, ok. Ok, mwen menm ansanm avèk mari mwen, nou youn pral poze lòt kesyon de yon relasyon, e tankou kisa ki genyen nan yon relasyon, kijan w ta sipoze konpòte w nan yon relasyon, tout sa. Swiv ansanm avèk nou epi nou pral kòmanse, ok guys? Alright. Ok guys, so n ap kòmanse. So premye kesyon m pou ou, di mwen kisa ki ka rann yon fwaye, kè yon fwaye kontan pou yon long tan? Kisa ke yo sipoze pratike pou kè yo kontan? Ok. Daprè mwen menm, jan m ap reponn kesyon pa m nan, e mwen panse ke tankou pou yon fwaye ka toujou kontan, pou ka gen kè kontan antre nou menm, nou sipoze nou youn tande lòt, ou konprann? Nou youn tande lòt, epi nou sòti pi souvan, oubyen nou fè tankou, e tankou m ka di sa, e, ou konprann sa m di w la, tankou ou sòti, swa w al nan restoran a madanm ou oubyen mari w, bagay sa yo, oubyen w ale sou yon ti pak, oubyen w ale nan plaj or whatever, epi respè, ou konprann? Respè, epi apre sa, m kwè n ap viv a kè kontan. Ok. Ok, kesyon pa m nan pou ou, kesyon m ta renmen poze w, tankou, èske tankou de moun ki ap viv ansanm, de moun ki swa marye or renmen, tankou y ap viv ansanm, epi youn fache ansanm avèk lòt, epi lòt, èske l sipoze kite kabann li pou l al dòmi nan yon lòt chanm oubyen nan salon? Ok. Bon, gen anpil moun ki fè l nan fwaye, ou konprann mwen, kote ke, ou konprann mwen, gen anpil moun ki fè sa nan fwaye, ou konprann mwen, lè ke ou gen yon kont avèk madanm ou, oswa ke ou gen yon kont avèk mari w, ou al dòmi yon lòt kote nan yon lòt chanm. Non sèlman sa tou, gen moun ki menm, ou konprann mwen, ki menm rive al dòmi deyò kay yon fanmi, tout sa. M pa kwè l bon. Rezon ki fè m pa kwè l bon, paske depi ou pran sa kòm abitid, ou konprann, pou fè l, w ap gen anvi fè l toujou, paske, ou konprann mwen, ap toujou gen diskisyon nan yon fwaye, ou konprann mwen. Depi w ap pratike jan de bagay sa yo, sa ap koz ou yon ti jan ap separe. Rezon k fè nou renmen, se paske nou gen yon lanmou nan kè nou. E lanmou sa, pa bliye ke bi ke n ap goumen, se pou lanmou sa, pou lanmou an ka toujou strong, ou konprann mwen, pou l ka toujou fò, ou konprann mwen, sa vle di ke li pa bon pou ke nou fè sa. Ok. Ok guys, yon kesyon m gen pou li la, yon kesyon pete fyèl. Ok. Di mwen, konbyen fwa yon koup ta sipoze fè sèks nan yon semèn? Yes, m ap tande w. Otan de fwa ke moun nan vle. Hein? Ok, konbyen fwa, konbyen fwa, otan de fwa ke l vle. Ok, ok, bon, ok, ok, m pral reponn kesyon nan, ok. Tankou nan yon peyi tankou Amerika, tout moun fatige, ok? M konprann ke w al travay ou fatige, m al travay m fatige. Si tankou ke ou vle fè sèks epi ke mwen menm m fatige, m panse ke ou ka konprann mwen, pa vre? Yeah, Ok. Petèt. Petèt ou sipoze konprann mwen paske si m fatige, m pa ka fè li. Ou sipoze konprann sa. Si tankou ke m ta vle l tou epi w fatige, ou di m non w fatige, m sipoze konprann sa. But mwen menm, m wè tankou ke 3 fwa nan yon semèn. Èske nou dakò? 3 fwa nan yon semèn? Ok. M gon kesyon pou ou kounya. Kesyon pa m nan kounya, m ta renmen mande w tankou konsa. Kisa yon koup ka fè pou yo evite mwens diskisyon? Ok. Bon, mwen menm, sa ke m panse yon koup sipoze fè pou evite mwens diskisyon, se chita pou nou pale ansanm, diminye kòmsi itilize, ou konprann mwen, kòmsi diminye itilize telefòn, ou konprann mwen, tankou pa twò itilize telefòn, epi soti al nan date, ou konprann mwen, pi souvan, ou konprann mwen, toujou di moun nan ou renmen li, toujou pase bèl moman ansanm avèk moun nan, chita ansanm, epi rakonte bèl istwa, ou konprann mwen, epi pou diminye sa, ou konprann mwen? Paske ou konnen nou lòm ap toujou gen ti bagay wi, but nou ka viv avèk kè kontan, ou konprann mwen? Nou ka viv avèk kè kontan depi ke nou pratike tout sa k bon. Ok guys, kounye la nou pral mete fen nan videyo an. Men m gon dènye konsèy pou nou. Konsèy ke l ye pou ou menm fi oswa gason, toujou rete pozitif. Toujou mete nan tèt ou ke madanm ou oswa mari ou gon kote ke l ap fayi, so l p ap janm ka satisfè w a 100% nan bezwen w yo. Defwa ou ka rive yon kote ke ou gen strès, ou bagay, men toujou bat pou toujou rete avèk kè kontan e pozitif. Epi toujou fè tout efò w kapab fè pou fè madanm ou oswa mari w kontan kèlkeswa sikonstans lan. Se sa ke m gen pou nou guys. Boom. Cheri bay ide pa w. Ok, konsèy pa m m te ka pote pou fini, toujou apresye tout moman nan vi w. Konsidere tèt ou tankou, konsidere tout moman kòm yon moman ki presye. Nenpòt sa w ap fè nan vi w tankou swa mari w avèk pitit ou pase ti tan w, toujou konsidere kòm son, kòmsi son moman ki presye ke w p ap janm wè ankò, epi pou ka tankou toujou viv happy ansanm avèk fanmi w pou toujou ka rive pi lwen. Lè konsa, lè ke gen kontantman nan fwaye a, mari an kontan, madanm nan kontan, timoun yo ap kontan, lè sa ke tout bagay ap viv pi byen, l ap plis tankou, n ap rive pi lwen, ou konprann? Timoun yo ap kontan, tout bagay. Se sa m te ka pote pou nou. E m ap di ke nou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl lan, fè sa kounya, ou menm ki gade videyo an, ba li yon like pou ka ankouraje nou, epi kòmante si nou ta renmen nou pote yon lòt bagay pou nou, kòmante pou nou ankò. Mwen gen moun k ap mande m videyo manje, m ap vin avèk videyo manje a. Abòne pou nou ka wè lè m lage li, peze ti klòch lan poutèt pou l ka moute nan telefòn nou dirèk. M ap vin avèk prank pou nou, m ap vin avèk lòt videyo pou nou k ap vrèman enteresan, epi kòmante pou nou di m sa nou ta renmen m pote pou nou ankò. Ok guys, bye, à la prochaine. Bye guys. Ok guys.